oryantasyon politik, yon oryantasyon ekonomik e sosyal. Trè byen. Si ou pa gen dwa sa a, pou ou menm kòm pèp, pou di, men ki modèl, men ki politik w ap, men ki modèl ekonomik ki pou adapte a reyalite w la, se enpoze y ap enpoze yon modèl politik e ekonomik ki pa adapte a reyalite an, tout lòt yo p ap respekte. Sa vle di se dwa grandèt. Sa se dwa grandèt. Grandèt majè pèp la. Wi. Ayiti poko genyen, mezanmi. Fò nou goumen pou li. Se goumen pou nou goumen pou li. Se pa inosan non, lè w wè yo mete yon seri dòganizasyon dwa moun nan peyi a, ou wè y ap pale w de yon sèl bagay. Y ap pale w sèlman lè gen vyòl, lè gen kadejak. Kadejak. Gen de bagay yo pa al ladan l. Yo p ap janm ale. Yo pa prale. Bon, y achte, achte. Menm dwa a ledikasyon an, yo pa fè l sòti non. Non, pa manyen l. Dwa o lojman, dwa a la sante. Ou tande toutan yo la, se lè gen yon ka vyòl, ka sesi, nan prizon, yo limite dwa, yo limite l wi. Non, men se nòmal. E dwa a la vi. Bon, si w te tande Marie-Paul Gilles byen, li te di ke nou te antann nou pou nou te pran kòb nan men òganis entènasyonal yo. Bon, non, sa, ann fi. Non, men, non, se jis, tande, se jis pou fè ti mwen sa w di a, wi. Paske entènasyonal la li menm, nan dwa moun ke, nan ipokrizi ke yo mete kanpe a, ki se kad legal dwa moun nan, li gen yon ansanm de dwa ke li bay chak ti peyi yo, wi. Se dwa sivil ak politik yo. E se la rezon pou lakèl, dè ke ou gen yon sous de finansman, ou gen yon patwon, se volonte ke l, se volonte l ki pral pase pa rapò a ansanm de objektif ke w genyen yo. Ki finans kòman? Si se li k ap ba w kòb. Ann fini a Toussaint, ann fini a Toussaint. Mwen menm, m ap fè yon apwòch pa rapò a dwa moun. E se la rezon pou lakèl m di ann koube devan memwa Toussaint Louverture aprè 214 lane. Paske se yon gwo konseptè de dwa imen, se yon gwo konseptè de dwa imen dan le mond. Kisa dwa moun nan ye? Dwa moun nan, si w ap pran l nan yon aspè klasik, w ap wè se yon ansanm de dwa fondamantal, natirèl. Sa vle di, lè n di fondamantal, sa vle di fondamantalman ki pwoteje tout aspè moun, ki fè moun, ki fè moun viv tankou moun. Se yon ansanm de dwa inivèsèl, sa vle di endepandamman de tout nasyonalite, ke w te fransè, ke w te kanadyen, ke w te ameriken, ke w te trinidadyen, ansanm de dwa sa yo, pou w viv tankou moun, fò w gen yo. Se yon ansanm de dwa ki inalyenab, sa vle di ou pa kapab vann yo. Non, n pa, m konprann wi, e n ap gentan rive sou la, men èske w gen de mo pou di? Enben se sa, e la m ap vini, pou m montre w, pou m montre w ke Toussaint te gen yon ansanm de batay ke t ap mennen, ok, o nivo de la koloni, pou fè tout esklav vin lib e libè. Lè n di lib e libè, pa libètinaj, men pou n viv, pou n viv viv tankou moun, pou n viv viv kon yon pèp ki endepandan. Ok? Donk, jisteman, nou kwè ke metwopòl la te redui nou esklavaj pou l te sèvi enterè pa l. Ok? Sa di, li te mete nou la pou n te plante koton, pou n te plante yon seri de bagay pou li, pou ke li menm, l al fè bè l avèk lakay li. Tout pa pou la metwopòl. Tout pa pou la metwopòl. Men, jisteman, gwo gason vanyan sa a, depi, gwo gason vanyan sa a, gen yon ansanm de batay ke l t ap fè pou ke nou menm nou soti nan libè, pou n gen libète nou. Libète ekonomik, libète politik, libète sosyal e yon pakèt lòt libète ankò, byenke li pa rive wè jou J a. Jou J a ki se premye janvye 1804, li pa rive wè l. Paske se Desalin ki fin kenbe batay la, ki fin rive ak batay la. Men se yon nèg ki jisteman, se yon nèg ki jisteman ba l tout, mete tout konesans li, tout fòs li, tout enèji l nan batay la pou ke moun vin viv tankou moun. Se pa sèlman Ayisyen, men se moun ki. Limanite. Limanite antyè. Sa di se yon nonm ki anklanche yon batay pou ke moun vin viv tankou moun. Sa di pou tout aspè fondamantal moun vin, kòmsi m te ka di w, pwoteje. Diyite moun pwoteje. E fòk moun pwoteje tou. Jodi a la, jodi a la, jodi a la, lè m di tout aspè fondamantal moun, sa di dwa pou pale, dwa pou manje, dwa pou gen lojman, dwa pou kòm pèp pou gen le dwa a lotodetèminasyon, dwa pou pa gen esklavaj, e tout lòt dwa yo ke nou konnen yo. Mentnan, jounen jodi a la, nou kwè ke menm batay ki t ap fèt, kolon blan t ap fè pou ke, pou te mete non sèlman chèn nan pye nou e chèn nan lespri nou, se menm batay sa ki kontinye ap fèt la. Sof ke yo pa vle ke, yo pa vle ke, yo pa vle fè bagay la pa twò fizik pou ke yo mete chèn nan pye nou, jounen jodi a chèn nan se nan lespri nou ye. E yo gen dè eleman destriminalizasyon ke y ap itilize. Kiyès yo ye? Se legliz avèk movèz kalite dedikasyon ke y ap ban nou. N ap vin sou sa. Jounen jodi a la, nou kwè ke batay sa a, fòk genyen Zòt Toussaint Louverture ki pran nesans ankò pou ke nou batay kont kominote entènasyonal la, nou batay kont kolon an pou ke nou jwenn, nou pran, nou renaître de nos cendres, pou ke nou vin on pèp ki lib e nou vin on Eta ki sur le rail du développement. Ann nou wè kòman chak moun ap fè nan 214èm anivèsè de Toussaint Louverture sa a, ann nou wè kòman chak grenn Ayisyen ap fè renaître le grand Toussaint Louverture, la sommité Toussaint Louverture nan li menm pou ke nou konbat la kominote entènasyonal pou ke nou fè yo fè bak devan pwojè ke yo genyen e ke nou menm nou pran dwa grandèt tou e nou defini les grandes lignes de nos pays, les grandes lignes politiques, les grandes lignes sociales, les grandes lignes économiques pou ke nou vin yon peyi ki veritableman endepandan epi pou nou vin sur les rails du développement. Mèsi bokou, mèsi bokou. Eddy Yves Supri, sa ou gen de mo ou te vle pase sou sa? Bon. Si ou gen, si ou pa gen, nou ka pase. Bon, se 6 liy ke m sot dekouvri la, e m raple m ke ansyen prezidan Lys Mermer konn ap di l. M ap site l la, se, li kòmanse konsa, pou mwen se yon mesaj ki diplomatik tou, e Toussaint ki te di l. Li pati konsa: Frères et amis, je suis Toussaint Louverture. Mon nom s'est peut-être fait connaître jusqu'à vous. J'ai entrepris la vengeance de ma race. Je veux que la liberté et l'égalité règnent à Saint-Domingue. Je travaille à les faire exister. Unissez-vous, frères, et combattez avec moi pour la même cause. Déracinez avec moi l'arbre de l'esclavage. Donk, fraz sa yo, se de fraz ke, jan m di l, ansyen prezidan Lycée Firmin an, Orlando, konn ap repete. E se youn nan fraz kote ke l ap fè apèl a yon ansanm de bagay ke nou menm nou dwe goumen pou yo. Tankou libète. Jounen jodi, libète poze yon pwoblèm. Gen moun ki mal konprann konsèp libète an. E menm egalite a tou. Egalite nan fasilite. Lè n ap gade rapò ki genyen, rapò ekonomik yo, gen de moun ki gen plis fasilite ke lòt. E sa konn fè ke vi moun nan, li vin an danje. Dèfwa ke li vin ap mal viv. Kote ke lè w al yon kote, ou jwenn plis fasilite, ou konprann, ou jwenn bagay yo pi fasil, ou achte pi fasil. Pandansetan, lè w ap desann, ou jwenn mwens fasilite. Kote pou w ale, ou te ka pran yon ti kòb, ou p ap ka jwenn li fasil, kòb la oblije sou ou, kounye a ou oblije ekspoze a de pwoblèm, a de sitiyasyon kote ke yo ka pran kòb la sou ou. Men pandansetan, si w te gen aksè a yon ansanm de machin a sou ki tout kote, t ap gen plis fasilite. Kounye a moun pa t ap mache ak kòb vrèman. Donk ou pa t ap pè. Donk si te gen yon sistèm la kote ke kòb la li pa vrèman vizib, moun yo pa t ap ka pran l sou ou. Gen yon ansanm de bagay ankò, tankou esklavaj lan, ou konprann? La, nou gen Mackenley ki sot pale de dekolonizasyon mantal, menm sa menm antre nan kad esklavaj. Ou konprann? Pa rapò avèk esklavaj mantal. Wi, se sa ki la kounye a. Pa rapò avèk. Nan sèvo w. Li pa nan pye w, men nan sèvo w. Byen wi. Ou panse ke vi w menm, se ou menm k ap dirije l. Pandansetan, chak jou w leve, gen yon jan yo bati vi w pou ou. Yo di w se oto, e boulo, e dodo. Se sa yo di, yo di l pou yo klè, e menm pa rapò avèk kesyon edikasyon, gon jan yo edike w pou sa. Gon nivo e klasik pou rive, pou ale, e gon kote yo rezève pou ou menm, ke lòt, ke enstiti entènasyonal yo vini, y ap bati pou ou, pou w al travay la, pa rapò avèk nivo edikasyon w, gen, lè w fin pase tout klas sa yo, gon 300 dola w ka bay pou yo fòme w nan machin, pou w ka al aprann e fè mayo, gen lòt endistri ankò. Donk vi w, lè w panse ke vi w li pa planifye deja, li planifye deja. Se pa ou k planifye. Se pa ou menm. Se sa dwa lotodetèminasyon. Se pa ou k planifye. Se pa ou k deside l. Yo planifye l pou ou e yo di w kote yo vle l ale a, se la pou l ale. Donk se sa wi pou n konbat la. Men se la rezon pou lakèl nou prone. Mèsi. N ap salye Mèt Féquière e n ap tou di l si l gen de twa mo e de Toussaint Louverture de 214 ane aprè, n ap tou di l nou salye w. M salye w PL, m salye panelis yo la, m salye Dijan Jules, m ap salye tout oditris e oditè k ap tande nou isit e aletranje. N ap salye prensipalman Prezidan Aristide, fanmi li. N ap salye Doktè Maryse Narcisse avèk tout komite egzekitif la. E nou voye yon salitasyon tou pou tout militan yo ki kenbe lit la, ki te kenbe l, ki kenbe l e k ap kontinye fè lit la avanse. PL, m vin la inikman samdi, malgre mwen menm, m konnen m gen de kontrent, men gen tèlman sijè ki pou ta abòde, ki fè ke sa fè m mal anpil. Pa egzanp, jodi a, m te swete fè yon ti retounen sou entèvansyon, non, non, entèvansyon kanmarad Maud apwopo de atitid Pétion a la vèy endepandans peyi a. M konnen eflere kesyon an deja, m byen kontan Maud vin sou li, men le moment venu, m kwè ke m a gen tan pou m fè yon entèvansyon sou li. Epi tou, kesyon relijyon se yon bagay enpòtan, lè gen sèten oditè k ap entèveni pou asle pèp la ki kite l ale, twòp a lalyennasyon, etsetera. M kwè ke fò m gen yon tan pou m vin sou sa. Men kòm jodi a se sijè prensipal la se Tousen. Non, non, sijè prensipal se edikasyon, men nou raple. Donk, ou rive an reta. Ah, eskize m, paske m te. Se yè, se 7 avril, n ap fè yon ti rapèl. Wi, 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 dakò. Men sijè prensipal la jodi a, se edikasyon. Edikasyon, ok. Epi pou n gade wòl kòripsyon jwe nan enpak li sou edikasyon. Sa vle di kòripsyon nan tout bagay yo, enpak li. Donk se sa. Men nou fè yon ti rapèl sou nan 214 lane aprè a, on jis yon rapèl. La ankò, kesyon Tousen an, se yon bagay ki vast, tèlman vast ke. Non, se jis yon rapèl, ou ka di de mo. Ok. Men m pa pral chita. Paske yè m te chita sou li, avan yè te gen tout yon seri de bagay. Si w gen kèk mo, pa egzanp, yè ou t ap tande, ou tande pale, men gen kèk mo, ou menm ou te vle plase, ou di kèk mo. Sa m, Si w pa gen, non, non, m gen, byen si. E se sitou. Byen si. E aspè kidnaping nan e ki plis adapte e abòde e prèske tout emisyon w ap tande yo, wè yo rete sou sèlman le fèt ke blan te vini kidnape Tousen al avè l. M kwè ke li un peu trop simpliste. E dans la mesure où. Non, la se pou, se mo yo wi sèlman, paske mo yo se yon gwo bagay. Wi, se jis pou montre ke se lafòs ki pran, yo kidnape l, anlve l. Dakò sou sa. Men fò byen fè moun konprann ke kèlkeswa pwoblèm ki poze an istwa, fòk ou toujou al gade dabò pozisyon klas yo e kijan nan moman bagay yo t ap fèt la, kijan eta lit de klas yo te ye. Tousen. Fò kontekstyalize. Tousen nan moman ke yo te anlve l la, li te pri nan pwoblèm de klas a lenteryè e a leksteryè. Kontradiksyon yo. E a lenteryè, Tousen, apre tout pakou li,